Genyen yon pwojè de dragaj ki genyen, ki gen finansman deja, ki sipoze fèt de Haut du Cap jiska Rue Sainte. E pwojè sa a, jodi a, prèske pèdi. E si pwojè sa a pèdi, si li pa fèt, nou, se kounye a n nan pwoblèm. M pa p alame pèsòn, men se kounye a n nan pwoblèm, paske curage Haut du Cap jiska Rue 5 ekstrèmeman enpòtan pou komin Kap Ayisyen e pou plizyè lòt komin ki avwazin. E pwojè a li menm se yon pwen dentèwogasyon paske genyen 200 fanmi ke yo te sipoze konstwi kay pou yo nan nivo katye Mòren, pli presizeman nan nivo Chaste Nwa, blòk Bonnet du Gard. Espas sa a ke finans, moun k ap finanse, paske ou konnen etranje a li menm lè l ap finanse yon pwojè, li pa prè vin kraze kay pou kay, li pa ba moun yo kote pou yo rete. Yo te resanse prè de 200 fanmi, paske tout kay ou wè ki de bon Pon Nèf, nan do Pon Nèf yo, tout bò lanmè, tout ti bagay sa yo, tout sipoze kraze nèt, rive jiska ri 2. E yo te menm gen pou yo avanse jiska ri 5, pou pèmèt ke aparèy konpayi k ap genyen, paske se gwo aparèy k ap vini, pou ke li vin enstale pou yo fè dragaj la. Kounye a la, genyen, selon sa ki genyen kòm enfòmasyon, menm pwoblèm ki te rive avèk kesyon tè Mouchinèt la, se li ki rive la ankò sou kesyon tè, sou kesyon konstriksyon 200 mezon pou mete moun yo, 200 fanmi yo, mete moun yo. Toujou la fanmi Nazon? M poko site non, men un fait certain ke pwojè a, yo te kòmanse fè kloti sou espas la, pou te fè 200 fanmi yo kay pou 200 fanmi yo, paske lide yo pa t vle ba moun yo kòb, pou moun yo pran kòb la, pou yo ale, pou yo pa fè anyen, apre sa yo vin di ke sesi sela. Yo te prefere fè kay pou moun yo nòmalman, pou moun yo te loje. E pwojè a pa t kòmanse, dragaj la pa t kòmanse, apèl dòf la te lanse pou yo te rekoute fim nan, paske yo pa t vle lanse san ke yo pa gen espas pou mete moun yo. E jodi a, nan sitiyasyon nou ye la a, se yon pwojè, jan m di w la, m pa vle di, m poko bay nouvèl la pou di fè, nou pèdi nou, men li difisil. Non sèlman nou ka pèdi, men nou ka pèdi fon an tou, ki sou li a. Paske sa ka rive ke w pèdi pwojè a, ou jwenn fon an sou yon lòt pwojè. Men sa ka rive tou, ou pèdi pwojè a epi fon an rapatriye. Nou wè sa m ap di la. Sa vle di ke, men jodi a sa ki enpòtan, m pa konnen. Mwen menm m ta pwofite, pandan n ap di sa la, nou pale de sa, m byen kontan, pou ke nou mande gouvèneman santral la, ministè de lenteryè, ministè finans, premye minis, pou yo kapab fè yon entèvansyon, voye zye gade sou sa. Nou konnen gen anpil demach ki fèt oprè de gouvènman santral sou sa. Men nou pa jwenn reyaksyon yo. E jiskaske fim nan, bon, pa fim nan, sètadi ke Bank Mondyal, Bank Mondyal, li menm, jiskaprezan, deside fèmen sa. Fèmen pwojè a. M pa konnen. Yo te bay yon deadline. Men, jan m di nou an, l ap vrèman kritik, trè mal, e n ap pral viktim anpil, paske deja lanmè a, Kap Ayisyen oubyen tè a deja pi wo ke lanmè a deja pi wo ke tè a. Sètadi ke si dragaj sa pa fèt, gen anpil lòt pwojè ki pral fèt nan komin nan k pap ka fèt. Nou gen konbyen de tan devan nou pou deadline sa? Nou pa gen tan ankò. M panse ke yo te bay jiska mwa jen, 6 jen la, pwobableman yo te di ke y ap fini, y ap kanpe tout bagay. Nou pa menm pale de sa, non majistra, sa k pase, kè se. Non, paske pwojè a konsène Kap Ayisyen, li pa t fè konstriksyon m ap di w la, li fèt sou katye Moren. Li pa fèt sou teritwa Kap Ayisyen. Men se yon pwojè, jan n te di w la, ki konsène plizyè lòt, ki dragaj la li menm ap konsène plizyè lòt pwojè k ap fèt, pa egzanp, dragaj la ap konsène pwojè drenaj y ap pral fè, y ap pral rebay wout, pa egzanp, youn nan kesyon inondasyon n ap poze pwoblèm, larivyè Anni, larivyè Komès, larivyè Odikap, yo gen pou yo drene yo. Men tout alivyon, tout sa y ap pral fè travay sa, si yo pa fè, menm si yo drene Odikap, Anni, Rivière du Commerce, yo drene yo pou pa vin anvayi ayewopò la, pou pa vin anvayi zòn, se toujou nan sa w t ap pale de li la, Blue Hills la, paske se sa k ap, se sa k toujou ap fè zòn sa yo inonde. Depi yo fè travay sa, zòn sa yo p ap inonde ankò. Men, si yo fè yon pati, e lòt pati Odikap la, de Odikap kounye a pou yo pa desann, yo pa fè travay la tou, se ke lave men siye atè. Aprè gen volim dlo tèlman k ap vini, kounye a ayewopò la p ap kapab ka egziste. Ou konn wè lè w ap gade foto dèyè dèl kòman la ayewopò a anvayi. Men se sa k ap di ke li enpòtan pou ke mwen menm m ta sijere fanmi ki okipe oubyen ki pou li, yo di, DGI di espas la se pou yo, selon Leta. Fanmi lan di se pou yo. Ki fanmi? Bon, nou gen jounalis nou ye, n ap enfòme, n ap konnen ki fanmi ki di ke m poze pwoblèm nan, menm pwoblèm ki te rive. Menm pwoblèm ki te rive, non, menm pwoblèm ki te rive avèk Mouchinette, se menm pwoblèm sa ankò, se la menm fanmi. Èske se menm fanmi an? Mentnan, se menm fanmi lan, m panse ke li enpòtan pou ke fanmi lan li menm, si yo renmen Okap, si yo moun Okap, yo menm yo ta sipoze fè don a Kap Ayisyen. Jan m di, e pa pwojè a fè, nou ta sijere ke yo fè don a Kap Ayisyen. M panse sa ap fè yo soti fò, paske si pwojè a pa fèt, yo menm tou y ap viktim. Lè m di y ap viktim, paske an tèm davni, paske se Kap Ayisyen k ap kraze, yo menm se moun Okap tou, sètadi ke w ap pral gen inondasyon de tanzantan, w ap pral gen yon vil ki enposib, ou p ap gen, sètadi ke lanmè ap deja surmonte. Men èske w konn chita pale avè yo, majistra, sou sijè sa a? Non, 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 pwojè a, jan m di w la, pwojè a gen de moun ki responsab li, pa nan nivo pa nou. Mwen menm nan nivo pa nou, se ke nou konnen ke yo sipoze fè dragaj, curage pou nou menm. Men li te plis konsène, kòm se katye mawon, jan m di w la, li te plis konsène delegasyon, se pa meri Kap Ayisyen ki t ap chwazi espas, paske nou konnen Kap Ayisyen pa gen espas pou ofri, pou fè de konstriksyon e 200, 300 fanmi. Sètadi ke se sa nou menm. Mentnan, men kòm pwojè a li menm ap gen yon enpak dirèk sou Kap Ayisyen, jodi a m pwofite pou m pale de li. Mentnan, jan m di w la, m ta sijere ke fanmi lan li menm, li kòm moun Okap, yo pran sa an chaj. Ke si nou pèdi pwojè sa a, se ke Kap Ayisyen ap viktim pandan 20, 30, 40, 50 an. Dayè, nou p ap jwenn nou dragaj la, se yon bagay ki obligatwa pou le Cap jodi a. Paske, sètadi ke chak tan w wè lapli ap tonbe, w wè inondasyon, dlo ap monte konsa, se paske lanmè a pi wo ke tè a. Sètadi tout sa ou wè ki la yo bouje, fò nou fè yo drage, fè yo retire tout sa nan larivyè, tè a, tout vye fatra, tout sa ki genyen. Paske m pa konn si w pase lòt bò pon, w ap wè basen Wodo yo prèske rankontre, e PPLS avèk Fò Sen Michèl prèske rankontre avèk fatra. Sètadi lè yo fè kiraj la, tout liy la nèt ap al pwòp. Tout fatra sa ap al retire, tout vye tè, tout bagay ap al sòti nèt sou blòk la. Sa ap pèmèt ke w ap gen kapasite pou dlo, pou lanmè a, ke, ou konprann, lè li, se sa. Men si pwojè a pa fèt, m asire w ke kounye a plis fatra pral ogmante, epi vin enposib. Èske w konprann? E lè sa a, malerezman, ki moun k ap viktim? Se vil la k ap viktim. Mwen menm, m panse ke li ta de bon ton pou ke fanmi oubyen moun ki byen ak fanmi lan tou, yo kapab pale avèk yo. Si yo renmen Okap, pou yo fè Okap kado tè sa. E n ap mande tou gouvènman santral la tou, paske menm si li pa fè kado, men gouvènman santral la ka pran yon arete pou deklare espas la d'utilité publique. Ryen ke sa gouvènman bezwen fè. Si l fè l tounen yon espas d'utilité publique, nou asire w ke pwojè a ap kontinye. E si l pa fè l, n ap pèdi pwojè a, e lè sa Kap Ayisyen fouti.